Bonjou mezanmi, jodi a m ap fè yon videyo de yon review de yon legliz m ale, yon legliz ayisyen. Jan m renmen legliz la, men osi jan ki m p ap ka kontinye al nan legliz sa jis pou yon bagay. So m al nan legliz sa la semèn dènyè, dimanch pase. Mwen vrèman renmen mizik la, m renmen adorasyon an. Mwen pa al legliz ayisyen depi lè m te, avan m te menm teenager, adolesan. Se kòmsi m te manke mizik, gon mizik yo jwe, mwen twouve kote mizik sa soti, nan ki legliz, m al nan legliz sa. Men yon bagay mwen reyalize, pastè a fokalize 80 pousan ou 99 pousan de negativite olye li pale pawòl de pozitif. Wè mwen m son moun, lè m al legliz, m pa al legliz pou tande pawòl, m vle, m pa al legliz pou chofe ban, m al legliz pou m pran pawòl Bondye, m al legliz pou m santi lespri Bondye antoure m, m al legliz pou m aprann de bagay mwen pa genyen nan mwen, pou m aprann yon bagay. Sa m vle nou konprann, antanke pitit Bondye, Bondye di nou konsa, nou pa dwe jije. Nou dwe pataje pawòl Bondye wi, men sa pa vle di ke pou panse w se Bondye, pou panse ou se Jezi. E osi, Bondye pa renmen moun ògeye ditou. Bondye se yon Bondye ki pale de limilite konbyen fwa dan la Bib mwen pa ka kontwole. Se di si w vrèman ap sèvi Bondye, ou dwe aprann pou gen lògèy, ou dwe aprann pou pa gen lògèy, excuse moi, ou dwe aprann pou gen imilite, ou dwe aprann kijan lè yon moun ou wè sa l ap fè a pa bon, ou di l sa avèk lanmou nan bouch ou. E osi, pou konnen osi ou pa Bondye, pou priye pou moun nan, ou dwe aprann olye ou itilize bouch ou, ego w, fyète w, chè w nan mond la, pou met jenou atè pou kòmanse priye pou moun nan. Fòk nou pa bliye legliz son lopital. Bondye te voye pitit li a mouri pou nou, Jezi pa t vin mouri pou moun ki te deja pafè. Jezi te vin mouri pou moun ki te nan povrete, pou moun ki te nan salte, pou pechè, pou l retire yo nan peche, pou l vin sove nanm yo. Sa vle di, yon moun ki pastè, ou pa ka chita la w ap fokis sou negativite, w ap fokis sou moun ki pèdi dan lemond. Ou dwe eksplike, itilize pawòl Bondye a, gen de testimony nan pawòl Bondye a, kijan Bondye konn chanje moun ki pèdi, kijan Bondye ka chanje nenpòt nanm pèdi. Ou pa ka ap di, moun ki pèdi, vakabon pa ka vin nan legliz ou, paske legliz ou se pou moun sanktifye. Sa vle di legliz ou pa legliz Bondye, paske legliz Bondye se yon legliz ki aksepte tout moun, se Bondye k ap fè sanktifikasyon an nan yo. Mezanmi, nou pa Jezi, nou pa Bondye, nou pa ka ap jije moun. Bagay sa yo pa fè sans. Mwen te tèlman sezi.